Pè, 50 ans. E gen ou lave, poukisa ou pa mete rad sa yo anlè? Ki rad? Rad blan yo, poukisa ou pa tou mete yo nan sèso, mete yo nan pandri a? Ou di, oh, oh. M di kisa? Ou di rad yo pral nan solèy demen maten pou. Vini non, m wè lè w kanpe byen lwen. Yon bagay m gen tonbe la, mwen menm chèche. Toke limyè a, jis toke limyè a. Hein? Jis toke limyè, pran sa l ye. Mwen menm chèche yon bagay ki tonbe la. Sa l ye menm? Kanpe pou kanpe, kanpe, kanpe. Kanpe. E la konsa bagay la tonbe. Pa lage kò sou mwen, pa fè sa. Ay. Pa fè sa, pa lage kò sou mwen. Pa la, pa lage kò sou mwen. Ki bò bagay la tonbe? La, la konsa wi. Wi, ban m chache l non. Kanpe ban m chache. Ede m chache non. Sa w ap fè la? Pa ban m tap. Sa w gen la? Wè, wi. Sa w gen la? Pa fè sa, yon bagay ki tonbe la. Ou pa gen ki tonbe vre? Eh, wi menn. Eh, bag la m ap mezire a wi ki tonbe la konsa. Non vre. Ede m chache bagay la non. E pou sa m rele w. Ey, vin di m sa pa tèt mwa ki gen afè. Sa ye la, e pa fwote grenn ou nan bouda m. Vin di m sa pa tèt mwa. Ey, kouche. M ap pale avè w. On prank, on prank m ap fè sou ou. On prank. On prank. On prank. Telefòn nan fèmen. On prank, pa fè sa. Kote? Sa bagay la gen la? Ou pa konn prank?